pa janm wè Sime vini mezanmi. Kisa? Sime a frè genlè pa vin lakay ou depi lotrejou a? W al anba lavil ou pa apèsi mesye yo anba? Non, Abraham. Oh my God! Bon, twòp pale anpil. Dayè, di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di l bonjou, l ap manje w. Vin ranse. Monte! Monte galon an! Frè Guerrier, depi moun nan pa nan fanmi Jezi a, li gouvène pa demon. Demon sa ka fè l vòlè, kidnapè, adiltè, pye lejè, gran manjè. Daniela, kidnapè, pye lejè, ou bezwen Jezi. Wè Guerrier, wè sa w fè? Wè w fè Sime ap trete m de pye lejè, kidnapè, kòm m gen demon abite nan mwen? Bon, m pral fè. Fò m ka wè l. Ebyen dakò. M ap vini. Alibi! Dakò, m ap vini. An, Abraram, ou di se kras m jwenn anba dan Daniela m ap jere ki fè je m bouche? Se sa w di? Wi! Daniela, bon m di w yon bagay. Menm si Bondye ta ba w pèmisyon pou w touye m, ou pa bezwen konte sou zonbi m paske kretyen pa gen zonbi. M regrèt sa pou ou. Kretyen pa konn gen zonbi. Pasta Dja e sè Gayous ki te mouri yo t al leve zonbi l la, yo l te ap rele menm ap pase a. Sè Gayous se pa t kretyèn te ye tou? Alibi, detwonpe w. E pa tout moun ki legliz ki se kretyen. Mwen, Daniela, m konnen m pa kretyen. M konnen w ka leve zonbi m. Men, tonnè boule m pou w ta leve zonbi m. Se acha de gè pou w ta al nan simetyè a. Paske jan w wè m tchak m nan vivan, se konsa zonbi m ap tchak tou ak pawòl nan djòl mwen. Daniela. Anita, ça va? Zouti sa pa ka kloure klou la. Bonsoir à tous, a tout moun k ap swiv kounye a sou televizyon Inedi, radyo tele Inedi. Donk nou kontan avèk ou nan moman sa pou yon ti pale. Se feyton Doukounou. Mwen se Pierre Jackson, reyalizatè feyton an, e mwen pote non Sime, youn nan aktè yo. E nou gen avèk nou Daniela. Nou pral fè yon ti pale avèk ou paske deja Doukounou, Pijimi e la Télé Inédit nou ba w randevou. Nou gen yon randevou avèk ou, se le dimanche samèn, dimanch 26 nan Louko Night Club. Donk pou yon pwojeksyon. Donk ekip sa ap la. Donk petèt nou gen dwa gen lòt moun k ap vini toujou, petèt nou gen dwa gen sipriz pou n ba ou. Daniela, bonjour. Bonjour, nou salye w tout fanatik Doukounou, nou salye w e nou sur et certain ke w ap ret tann nou dimanch k ap 26 nan Louko Night Club pou al asiste avèk 2 dènye epizòd nou yo e k ap fè w santi ke ou menm ou pa pèdi tan, y ap fè w santi, l ap fè w santi ke ou pa pèdi tan, ou fyè dèske ou te motive w pou vin gade 2 dènye epizòd sa yo. Pa bliye Daniela li gen anpil sipriz pou ou. Menm si w ta wè Steeve chita avèk Anita pa enkyete w, m la m ap kontwole tout bagay, m gen kontwòl tout bagay. Nou kontan e n ap tann ou an foul. Ok, veye wi, donk non, kòm m tande y ap di m ke Anita renmen a Steeve, m konnen se pa vre, paske Anita li pa ka pran sant ti gason, e pa vre Anita? Wi papa. E vre ou pa ka pran sant ti gason? M pa ka pran sant ti gason non. Ok, ok, ok. Mwen menm m tande oh Anita an afè ak Steeve, bon m konnen se pa vre paske pitit mwen e mwen ki elve l, m konnen, m konn sa l ka fè ak kisa li pa ka fè. Frè Dak se youn nan kretyen ki nan feyton an. Frè Dak, lè n di se youn nan kretyen ki nan feyton an, sa pa vle di ou menm sèlman ki kretyen. Mwen menm m se, donk m poko kretyen nan feyton an. Ou gen pou kretyen? Bon, m pa konnen nan 2 dènye epizòd yo si m ap vin kretyen, si m ap konvèti lavi m a Jezikri. Frè Dak, nou salye w. Nou salye tout fan Doukounou nan Tigwav. E se yon plezi aprè midi an e pou n pale avèk ou paske nou ta renmen wè w e ansanm avèk nou. Nou gen Daniela ki se yon chèf, m pa konn kisa l ye li menm. E l ap fè yon pakèt bagay, donk nou menm nou la pou nou preche levanjil. E Daniela, èske w pa ta renmen konvèti lavi w a Jezi? Paske m wè kesyon ti kanè sa a, se yon bagay ki ba w anpil pwoblèm. E ou kidnape moun, ou anprizone moun, donk Daniela fè respè w paske Jezi gen pou l retounen. Steve ou menm, veye w paske Daniela ka kidnape w tou. Donk fè respè w e Jezi ap retounen. E osi n ap di fan yo, Jezi renmen w. Jezi ap retounen. Nou ta renmen w resevwa l. E nou di mèsi avèk frè Dak. N ap pase kounye a avèk Steve. Steve, ou anfòm? Tou pase w mikwo a pou pale avèk fan ou yo nan Tigwav e di yo sa ou genyen pou di yo. Bonjou ou bonswa telespektatè e telespektatris. Nou konnen ke ou renmen nou anpil. Nou pote 2 dènye epizòd yo pou ou 26 novanm nan Louko Night Club. Nou ap tann ou an foul pou vini asiste avèk nou 2 dènye epizòd sa yo. Nou konnen ke ou renmen nou. Vin montre nou sa. E gen anpil sipriz pou ou. 2 dènye epizòd yo, l ap sisite anpil kontantman e w ap jwenn bagay tou ki pou nouri nanm ou tou. Ou menm ki poko fè lapè avèk Jezi, pa bliye ke Jezi pa lwen pou l tounen. Fòk ou fè sa. Tele Inedi, respè pou ou. Respè pou Planèt tou, ki te kòmanse avèk travay la. E Tele Inedi li menm li kontinye avèk travay la. Respè pou nou. E telespektatè, telespektatris, pa bliye tikè yo, e yo deja disponib, pa vre Jackson? Yeah. Yo deja disponib avèk pri se 30 dola pou adilt epi 20 dola pou timoun. Ok, 20 dola pou timoun. Pa ezite fè sa pou kapab alò, pou kapab sipòte nou pou dezyèm sezon an k ap vin jwenn nou sou pe. E paske n ap travay pou ou, n ap travay pou n pote dezyèm sezon an pou ou. Men premyè sezon an, l ap fini avèk 2 dènye epizòd yo. Vin asiste nou, n ap tann ou. Pase Anita. Anita. Bonswa moun Tigwav, nan lè kasèt la ap rive a. Paske m konnen moun Tigwav renmen fè kasèt anpil. Mwen vle di mèsi avèk tout moun ki pran tan yo gade Doukounou. Kounye a n ap vini avèk 2 dènye epizòd la. Nou vrèman kontan dèske ou pran tan w, ou gade nou epi ou renmen nou tou. Sa fè nou pa travay an ven. Nou swete ke 2 dènye epizòd yo ka pote yon siksè nan lavi chak grenn moun k ap gade l epi yon chanjman nan lavi tout moun. Ke Bondye beni nou epi mwen swete nou byen gade. Mèsi! Ok. Ani, e, Daniela, ou pa remake Anita ap pale tankou yon timoun? Ou kwè li? Ou kwè l? Ou kwè l? Ok. Gen yon kote Anita di w nan yon epizòd, ou panse ou fò, gen timoun ki pi fò pase w. An, se la ou twonpe w la. Men m konnen m pi fò pase w. Gon bagay wi, gon bagay pou fanatik yo konn, n ap di sa. Gon pwovèb ki di, chen fè rèv li, se nan kè l sa rete. Chen konn fè rèv? Wi. Non, se yon pwovèb ki di sa, se yon adaj kreyòl. Li di, chen fè rèv li, se nan kè l sa rete. M pa bezwen konnen ni Daniela k ap di sesi, ni Anita k ap di sela. Rèv pa m nan se nan kè m li rete, se mwen k konnen a kiyès m ap fè wout. A kiyès m ap fè wout e a kiyès m ap marye. Vin gade pou wè a kiyès m ap marye mwen. Mwen menm, m ta renmen konnen avèk kiyès Steve ap marye nan 2 dènye epizòd yo. E n ape raple w se Charly ki sou kamera. E Charly se youn nan aktè feyton, li fèk sot marye la. Donk, Daniela ou gentan gen 1 an depi w marye, non? Wi, 13 out fè m 1 an depi m. Non, m pap di Daniela, Madam Moléon. Madam Moléon. E Daniela se yon dam, se Madam Moléon. Donk marye, nou mache nan menm legliz. E Steve li mache nan legliz Elim, menm kote avèk Ingrid, men tout rès nou yo la, nou mache nan legliz Nazareyen, nou se moun Jezi. Donk, je reprends, le rendez-vous c'est pour le dimanche 26 qui s'amène. Donk tikè yo, yo deja disponib nan televizyon an. Donk se granmoun ap peye 150 goud, se pa chè, epi timoun ap peye 100 goud. Men nòmalman nou fè pwojeksyon an, se paske nou konnen ou bezwen, ou anvi wè 2 dènye epizòd yo, men nou itilize yon estrateji pou nou fè w peye, paske m konnen ke w p ap gen pwoblèm pou peye, paske lè w peye sa ap. ban nou opòtinite pou nou demare avèk dezyèm sezon an. Paske de dènye epizòd yo pral boukle la dezyèm e la premyè sezon di feyton. Epi nou pral antame, nou deja kòmanse travay. Se pa ke nou gentan kenbe kamera pou tounaj, nou kòmanse travay avèk dezyèm sezon an. Donk se ou menm nan kontribisyon w, nan tikè ou pral achte, donk ki pral pèmèt nou gen plis mwayen pou nou fè dezyèm sezon an. Autre chose, n ape mande w pou sipòte televizyon ki pèmèt ou gade feyton sa a. Télé Inédit se yon televizyon trè jèn, fòk ou sipòte l, ba li spòt. Epi si ou gen yon enstitisyon tou ou bezwen fè bèl spòt tou, ou kab jwenn avèk Doukounou, ou kab rele nou nan nimewo sa ou wè ki anba nan nimewo nou konnen deja, pou nou fè bèl piblisite pou ou, epi pou bay li sou Télé Inédit. Epi ou menm tou ki gen gwoup k ap fè feyton, k ap fè film, ou kab jwenn avèk nou pou fòmasyon, pou reyalizasyon. Donk nou disponib pou tout sa yo. An gwo, Steve, m pa konnen si ou gen yon lòt mesaj. Petèt ou gen quelque chose à me dire jis avan nou klò entèvyou a. Sa nou gen pou nou di ou, vini an foul, vini a lè, paske nou pa renmen fè pwogram ta. Vini a lè, epi pou nou ka tèmine a lè, paske nou konnen gen anpil timoun ki renmen feyton an, anpil moun ki renmen Alibi Abraham, ki renmen Daniela, ki renmen tout aktè ki nan feyton an, ki renmen gade nou. Vini a lè pou nou ka kòmanse a lè, pou nou fini a lè. Epi pa bliye ke Jezi pa lwen pou l tounen. Ok, mèsi. E nou di mèsi avèk Steve, avèk Anita de son vrai nom Jenny Joseph. Le vrai nom de Steve c'est Destra Roseman. Daniela c'est Madame Moléon. C'est quoi le nom c'est? Vérité Marie Carmel. Ok, Vérité Marie Carmel, Madame Moléon, frè Dark, se konpanyon frè Guerrier ki nan feyton an, sè Monique, se Dorvil, Ronel, e mwen se Pierre Jackson, nou abitye avèk mwen depi nan Vol d'Asie. Donk li pwobab tou pou nou gen Polika ki avèk nou, l'homme des voix. Ni mwen menm, ni Polika, nou rankontre Jezi. Pou Polika genyen peu de tan e pou mwen menm sa fè plen de tan. E mwen genyen anviwon 5 an depi lè w pa t janm wè m yo. Donk mwen te frape durement pa yon maladi. Men tout kote mwen t ap chèche gerizon mwen pa t ka jwenn li. E mwen sonje te gen yon sèvitè de Dye ki te konn pale m de Dye epi finalman mwen jwenn lavi nan Jezi. Mwen jwenn lavi. Jezi di, Je suis le chemin, la vérité, la vie, nul ne vient au Père que par moi. E mwen menm deja, mwen deja avèk Dye an Jezikri e m ap tann le retour de Jésus pou m ale avèk li nan plas li prepare pou nou an. E sesi, nou chak ki la. E nou ta renmen ou menm k ap gade nou, ki poko gen relasyon ak Jezi, deja li lanse apèl la. Li di vin jwenn mwen tout moun ki fatige e chaje, m ap ba w repo. Donk Jezi disponib pou l ba w lavi. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni la ville de Tigwav, ke Bondye beni chak fanmi ki nan vil la. Mèsi paske w te pran ti tan pou gade nou k ap pale avèk ou. Pa gen sousi, ke Bondye beni w. Babay. Bye.